Lanmou trèt. M ap voye tout moun, tout fanatik Mazora yo, al gade bèl feyton sa. Ou tande kòman l rele? Lanmou trèt. Monte sou YouTube epi peze ti klòch la, epi ekri pèsonalize a, epi tout bagay ki monte n ap wè l. Lanmou trèt kote w ap jwenn bèl aktè pwofesyonèl, bon bagay epi bèl istwa. Kontinye, pi like, fè tout sa w konnen, kòmantè yo enpòtan pou nou. Al swiv feyton sa, paske mwen m gentan abòne. One love, lanmou trèt, m avè w. Al sipòte feyton sa. One love. Waw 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 men sam tap di a lanmou trèt se pa mwen ki dil se mazora ki dil mezanmi abòne avèk chanèl la feyton an ap sòti le 6 rete tann feyton an le 6 poun jwenn bèl bagay sa ki se lanmou trèt se pa yon bagay mwen jis imajine kem fè mezanmi ok se mwen menm ki ekril se mwen menm ki gran aktè a ok jis yon bagay ke mwen panse. Ke mwen viv ok se pa yon bagay kem nèk rete konsa epi m lage. Jan Mazora dil la se pa mwen k dil jis gran atis la mezanmi al sipòte pyè klasik la one love Mazora ou pa tap di anyen ankò. Nou fin pale, lanmou trèt li ye wi tonton, pa gen pwoblèm, al sipòtel YouTube epi baton yes. Ok merci.